Bonjou, bonswa, les fanatiques Chelo Master, sans oublier Archel Nelson. Jodi premye janvye a, m vin reprezante nou chanèl sa ki se Archel Nelson, sans oublier Chelo Master. M ap swete nou pase yn bòn ane 2023 nan tout sa n ap fè nan fwaye nou, nan difikilte nou konn jwenn an 2022 a, m ap swete an 2023 pou l vini byen pou nou, pou nou pa jwenn dekourajman nan kay nou, pou pa jwenn difikilte. M ap mande Bondye, m ap priye Bondye pou nou, pou nou pase yn erez bòn ane 2023. Mezanmi, sa k fè m moute rezo a la jodi premye janvye 2023 a, se gwo koze ki genyen nan Sendomeng. M pral pale nou mezanmi de Blondedy Ferdinand. Waw! Sa fè tris. Kote Blondedy Ferdinand t ap jwe nan ekip. Gade kote Blondedy sot tonbe menm jan avèk atis Mikaben. Sa fè tris mezanmi. Wi nou pral wè videyo a, videyo a pral moute. Depi nou poko wè videyo a, nou mèt espere tann videyo a, nou pral wè kote anbilans vin chache Blondedy Ferdinand mezanmi. Sa fè tris. Mwen menm m pa konnen kisa ki genyen nan bagay sa yo mezanmi. Atis Mikaben ap jwe an Frans. Men kote atis Mikaben tonbe, yo kouri avèk Mikaben lopital. Jouk jounen jodi a mezanmi, nou pa konn si Mikaben moute, si l desann. Yo di yo antere l, nou pa konnen. Si yo di yo pa antere l tou nou pa konnen. Paske atis Mikaben disparèt mezanmi. Sa fè tris, sa fè tris anpil. E yon bon chantez konsa ki se Blondedy Ferdinand kote l ap mete plezi avèk anpil moun mezanmi nan Sendomeng nan ekip l ap mete plezi. Gade kote li sot tonbe mezanmi. Anbilans pran ni, moun ap rele anmye, sa tris mezanmi. Nou pa konnen si l gen plis pwoblèm pase sa, m poko konn enfòmasyon sa. Men Blondedy Ferdinand sot tonbe itan l ap jwe nan ekip Sendomeng. Ok, nou pa konn si se rimè. Mwen sa m di nou an, nou pa konn si se rimè, si se fim y ap jwe. Men yo toujou di se fim. Lè atis Mikaben te tonbe a, yo toujou di se fim. O wi, se rimè y ap fè, se vyou l benyen fè, se si, se la, se lòt bò, se politik. Non. N an pran egzanp sou Mikaben, mezanmi. Kote atis Blondedy Ferdinand sot tonbe a, yo kouri avè l, nou poko konnen kisa l genyen, kisa l pa genyen, nou poko konn enfòmasyon sa yo. Ok? Nou gen kontak, si l gen plis pwoblèm toujou, m ap revise nou sou chanèl la, n ap toujou konnen. Toujou abòne, abòne, pataje l mezanmi. Peze ti klòch ou mete l sou tout, tout videyo k tonbe, n ap pou nou sa toujou jwenn li mezanmi. E chanèl sa, li pote bon enfòmasyon pou nou, sa nou pa konnen nan rezo a. Nou menm ki pa konnen, e l ap toujou pote l pou nou, kote nou chita sou ti chèz ba nou lakay nou. N ap jwenn tout enfòmasyon k ap pase sou chanèl pa w la ki se Chelo Master, sans oublier Archel Nelson. Wi, kote Gazzman pral jwe an Frans. Ok, l t al jwe an Frans. E lè l sou stang la, mesye, Gazzman rete li tonbe kriye. Yon sèl Gazzman rete li tonbe kriye, nou pa konn kisa Gazzman genyen, kisa l pa genyen. Enfòmasyon sa yo, nou vin lakay ou avèk Chelo Master sans oublier HL Nelson dirèk. Tout enfòmasyon sa yo, vrèman enfòmasyon sa yo n ap vin pran lakay HL Nelson sans oublier Chelo Master. Wi, ou menm ki pa branche chanèl sa, ou pèdi 3 ka nan vi w, ki se Chelo Master sans oublier HL Nelson. Abòne, pataje l, e tout enfòmasyon Chelo Master HL Nelson voye, w ap toujou jwenn li. Ok, Gazzman tonbe kriye mezanmi. Nou pa konn kisa l gen, nou pa konn si se rimè, si se fim l ap fè. Li tonbe kriye, nou pa konn si se Mikaben li chonje pandan Mikaben t al jwe an Frans, Mikaben te tonbe l mouri. Aktyèlman l an Frans tou l al jwe, li tonbe kriye sou stang lan. Nou pa konn ditou si se pitit li, bagay sa yo tande y ap di sou do l bagay, se de Junior, e sa fè l mal, li tonbe kriye, okenn moun pa konnen. Men Gazzman tonbe kriye. Ok, nou rive sou afè Blondedy Ferdinand, kote D-Perfect an tristès, mezanmi, sa fè tris, e tout zanmi Blondedy Ferdinand, mezanmi, tout zanmi D-Perfect yo, mezanmi, ap kriye, ap kriye, mezanmi, ane 2023, mezanmi, sa fè tris, kote nou t ap priye Bondye, e pou tout moun pa jwenn difikilte ane 2023, men nou pa kòmsi, e depase, kòmsi n ap pale depase, ofanse Bondye nan sa n ap di a, ou wè sa m ap di w la, pase Bondye granmoun, li fè sa l vle, sa k fèt la, Bondye ka wè li ka bon, li fèt, ou wè sa m ap di nou an, pa gen anyen ki fèt sou tè a ki fèt nou kòmsi li pa t dwe fèt, nou pa ka ofanse Bondye paske fò l te fèt, si l pa t fèt li pa t ap bon. Ok, ebyen, n ap tann enfòmasyon de Blondedy Ferdinand. Mwen gen kontak depi Blondedy Ferdinand gen plis pwoblèm kote l ye lopital la. Mwen menm m ap gentan konnen, m ap enfòme nou ankò sou chanèl pa w la. Ki se Chelo Master sans oublier Archel Nelson. Wi, Blondedy Ferdinand se atis pa m. Mwen renmen l anpil. Kote Blondedy Ferdinand t ap jwe nan ekip la, Sendomeng. E kote m te lakay mwen, yo te rele m nan telefòn, e yo te di atis la tonbe. Kote m te pran moto mwen kouri, m pran moto m kouri e li pa t ap jwe lwen lakay mwen, yon bon distans. M ka pran yon 30 minit ap kouri moto l konsa pou m rive kote l t ap jwe a. Ok. Sa vle di se nan repiblik la m ye tou. E lè m kouri, m gentan ale a telefòn mwen, m filme yon vye ti kal. W ap wè kote anbilans la vin pran nan. Se la m gentan filme, m pa gentan pran lòt anyen ankò. Sa fè tris, m ap mande nou pou nou ede atis Blondedy Ferdinand priye e pou l pa jwenn difikilte nan lavi l. Sa k te rive Mikaben nan pou l pa rive l, m pa ta renmen l rive l paske tout atis se sè m, frè m yo ye. Se bon bagay y ap fè, y ap rete sou strès pou pèp ayisyen an, mezanmi. Sa ka rive ou ka jwenn yon ti pwoblèm lakay ou, anpitou pran radyo, ou pran mizik ou, w ap jwe, des artistes chante, w ap pase yon moman, ou bliye tout difikilte.